Kòman w ye menm? Mwen byen wi. E ou menm? M anfòm. E anba ou menm? Bon, ou konnen, mwen menm m ap jere yon ti aktivite pou mwen. M pa ka pran lari, epi m pa gen tan. Ok. Akoz de lari a pa ba w tan. Bon, ou konnen. Bon, ban m di w. E pa tout sa m di w ou refize. Ou konnen, pa mwen gen lajan, pa m pa gen lajan. Kòman ou konnen yon relasyon konsa pral byen estab pou l mache? Lanmou pa baze sou lajan sèlman. Lanmou pa baze sou byen materyèl. Lanmou baze sou sa de moun resanti. M konnen. Pa mwen p ap janm asepte. Li menm li gen lajan, epi pa m pòv, pou yon relasyon konsa mache. Men m pa wè gen okenn pwoblèm nan sa. Se pa paran m ki pral fè vi a pou mwen. Se mwen ki pral fè l. Epitou, ou pa gen lajan, m gen lajan, sa m pa wè okenn pwoblèm ki gen nan sa. Se l'un ede lòt, e kòmsi se te ou ki te genyen, m pa t genyen, ki pwoblèm ki t ap gen nan sa? Men se pa sa paran yo pral panse. Yo pral panse pou chache yon moun ki gen lajan tou. Paran m fè vi pa l deja. M pa kwè li ka met yon barikad nan vi pa m mwen menm. Bon, se paran w ki leve w e se yo menm ki depanse pou ou. Si yo opoze de relasyon an, ou panse l ap janm ka mache? M vrèman dezole. Se menm sa m pa di la wi. Si m di w sa m ap deranje w. Etan done ke ou di paran w pa gen ase mwayen, sa pa yon pwoblèm. Si nan jou k ap vini yo, n a fè chwa pi byen. Bon, kòm m pa abitye fè sa non. Kòm se ou, m p ap fè w manti. M ap tann ou. Mèsi davans. Oh Alexandra wap moute vit sou mwen oh m pale w monchè oh mesye. Yo men, m pa menm chita la non menn. Sak gen la? Yo, m pa chita la non menn. Ah m pa wè de pa voye non menn. M konnen m poze m solo. Wap pase moute wap moute vit sou mwen. M tèlman prese la. Ah man fon ti chita pou n pale mwen. Kote moun, m pa vrèman enpòtan. Ah monchè yo, de pa fò w lage m menn ah ba yo pa fèt konsa non. M ap tounen, m ap rele w. Yo, ba yo pa fèt konsa frè. M di w m ap tounen man. M tèlman prese. Abe ok, baz trayi. Enben ok. Ah, e pa. Ok frè. Sipriz! Oh, gad on moun dat m pa wè w. Vin chita. Songe w bèl konsa pitit. Ban m news. Oh, pitit. M diaspora m vin gade peyi. Oh oh e Moïse sa w fè avè l? Ah, sa m pale w de moun w ap pale m de Moïse. Hey hey, ou kite avè l? Oh, dat m kite a mesye sa. Hey hey, men koze, kounye a e nan diaspora lage w. Wi. E sa fè w ap voye frechè konsa? Wi pitit. Antoulèka diaspora sa fè w byen anpil. Kot timoun yo pitit? Yo pa la non, nèg sa yo pa janm chita nan kay. E dezòd y ap fè sèlman, fè m pale anpil chak jou. Se sa? Oh, ou pa bon sèvant. Mè wi, dènyèman wi resan te pote pou mwen timoun Jak, jis Jakmèl. Li tou rete la avè nou. Chak jou Alex ap fè l fè kòlè. Oh, men telefòn ou ap sone wi. Dyaspora. Wi cheri. Ehe, men zen. M ap vini baby. Konnen m pap ka rete. Nèg la gentan rele w? Byen ann ale non, m ap mete w deyò. Li ok. M ap tounen vin wè w pitit. M ap tann ou. Pati apre sa. Ou swete w tounen vin wè m ankò? M ap vini pitit, ou pa bezwen fè. Ou pa vle swet nou an, bon, m pral gen pou ka mete kontak. Bon, m mete pou ou. Mèsi. Kòm gen kontak ou, n a pale. Wi, ok. Epi nan semèn nan samdi la, pa bliye. Wi. Bòn wout. Dakò, mèsi. Waw gad yon bèl dam, m ta renmen konsa. Men jis kilè nap konsa avèk de bagay sa yo souple. Ale non, na pale. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Kote Alexandre la? M te kite Alexandre dèyè a wi, ou bezwen l? Ok, ok, m ap rive sou li. Mezanmi, sa demwazèl la genyen? Ah, kòman w ye? Ah, ou konnen m poze m. Kòman w ye konsa? Ah, kote w konn m prale la, pitit? M prale pou yon bagay serye. M pa janm konn vin sou mwen tou. Ah, m prese la pitit la gentan pale. Bonswa cheri. Sa k pase? Non, pa sou bagay m poukisa? Tankou mwen menm, e pa fanm ye? Kòman? Mwen se dat m ap mande w renmen m ou pa janm vle renmen ansanm avè m. M pa renmen w cheri, m pa ka pa renmen w. Men tout sa lòt fi yo gen m pa gen mwen menm. M pa di sa non, m ka pa renmen w. Sa m pa al avè w. Kòman w fè ou pa vle ret ansanm avè m? Sa m pa al avè w, eskize. Jan m vle pran w la m ap pran w konsa tande. Bon, nan sa ye la mesye. Yo ouvè kò nou men nou lakay ou frè. Ou mèt alèz kò w frè, lakay ou ye, sa k genyen menm, ou pa pran anyen? M pa pran anyen monchè. Ah, ou toujou toujou konsa frè. M pa pran anyen. Sa k genyen menm, sa w regle? Ah, ou konnen, an serye nou apa. M pa janm tande misye. Yo, lè m te pot la Sonia menm, m panse Alexandre, wi, m pa janm tande misye menm misye. Ale bas. Ey, Love, ou fè sa manman m te di w fè a? Fè la, e pa anyen w ap fè la. Ebyen ok m pral fè l tounen. Ebyen ann pale nou frè. Ah Johnny man, m pa renmen sa non apa. Sa ye la? Lè moun ap travay lakay ou, fò w gon jan pou w apresye l mwen. Oh kòman sa? Ah bon, paske Ebyen Big la ou mèt soti mwen, si w konnen ou vin la e moral m ap vin fè frè m ou mèt soti. Sèl sa m pa tolere. Ah ou mèt soti baz, banm rann ou sèvis mete w deyò a. Sof sa m pa tolere baz. Ou mèt soti monchè. Baz, pòt la tou ouvè, lè w fin pase w a fèmen l frè m. Ebyen ok frè. Byen la. Poze. Ou genlè sot anndan hein? Ou konnen m sot anndan la menn, fò la derespekte m papa. Sak pase? Kòman misye Ah ou konnen poutèt map pale misye afè de bòn nan mwen wè menn. Kòmsi misye fè frekan a bòn nan? Ah misye mete m deyò menn poutèt map moutre l kijan pou l pale a bòn nan. Lè yon moun ap travay lakay ou konn fòk konn kijan pou pale avè l menn. Ye sa l ye. Yo piti sa maledve anpil. Misye dwòl wi papa. M pral antre la menn, m pral pale a misye menn. Depi avè l map swiv misye, m wè misye toujou ap make menn. Yo m pral pale a misye papa. Ah menn, m pa renmen l non papa, misye mete m deyò mwen wè. Yo men m pral pou misye menn. Tande menn, n ap kwaze wi. Yes, yes. Ale. Yes. Imajine w menn, lè a vin lakay ou, e moral l ap vin fè w. Gen nèg ki frekan anpil monchè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Kòman w fè tris konsa? M pa gen anyen non. Ou si sa? Wi. Jan m wè w rete yon jan kòmsi ou pa ka pa. Non m pa gen anyen. Ou mèt cool wi, ouvè kò w wi. Ou pa anfòm? Wi. Anben ok, m ap vini. Wi. Sa k gen la? Deyò frè m. M gon bagay m t ap jere yo. Sa k pase? Kote w still ret ap pran plezi w nan lari frè m. Ah, ki pran plezi sa menm? Nou konnen nou pridan. Enben, fò w pridan men nou pa ka plede tout jounen w leve pran lari, al fè jounen nan lari, epi kawotchou ap boule talon bare pou la manman m lan pwoblèm, se si bagay. Non monchè, m pa ka pran lari a san initil. M gon bagay m al jere kanmenm. M gon bagay pou m di w, an palan de sa menm. Kisa l ye? E pa Bidji m jwenn nan deyò a menm. Li di m ou fè yon derespektan, man. Wi, m met misye deyò, wi. Poukisa? Ay, misye vin la, e moral mwen vin fè la. Ki moral ou fè? Misye ap vin montre m kijan pou m pale, tandiske m lakay mwen, men nèg la tou nan kay mwen, misye ap vin montre m kijan pou m pale. Met misye deyò, men. Nèg la e montre l ap vin montre m kijan pou m pale la. Poukisa? Ah, nèg la pa gen dwa pou l vin montre m kijan pou m pale lakay mwen. M pa di w anyen non, m jis di w poukisa. Poutèt m ap pale lèd avèk sèvant lan. Epi kisa, on moun e sèvant li travay l ap travay la, m pa gen kisa, m pa gen okenn relasyon bagay. M pral nan pale byen avè l. Yo, ban m di w bagay, wè ti frè m ou ye. M te di ban m swiv ou anvan. Ban m di w bagay, tande, w ap tande? Wi, m tande. Wè ti frè m ou ye, m respekte w. Pa m di w m respekte l. Respè pou depi piti m konn respè. M dakò. Ou pa konn ki sitiyasyon kòmsi frè m nan vin travay lakay ou mèt la. Ou konprann? Ou ka sezi wè kòmsi li vin travay lakay nou, demen se vre kòmsi ou ke di w. Li menm ka travay lakay li, ou pa janm konnen. M pa kwè sa non. Sa k fè sa? M pap ka travay. Lavi a e konsa li ye. Lavi a yon boul li ye, vire l ap vire, ou pa sipoze minimize l wi frè m. M pa kwè, jan m wè l la la, m pa konn anyen m pral fè k ap fè m san m al avè l. Paske san m pa al avè l menm. Se sa w di? Pou konpòtman yon moun sot andeyò, e mwen menm konnen m vrèman rasis e mwen menm jan avè l, mwen m pa renmen wè l menm. Non, nan sans sa w raz anpil. Ok, m ap eseye wè si m ka amelyore sa. Non, pa eseye non. W ap jere sa, e sa m di. M ap amelyore sa. Kòm ou te nan lari a, li te rad sou li. So, m ap amelyore sa. M ap eseye wè si m ka amelyore sa, m ap chanje pale, chanje kèk bagay. Ah, m ap chanje sa. M ap di w anyen. M ap jere sa. Wè. Jere sa. Konbyen moun ki nan kawòl li la tou fwa nou di map konn pou lapè ki moun la yo. Ah mesye oh Gad ti Alexandre kap jwe avèk Sherley mesye. M te fè yon plan A pou li m pat pase ladann. M pral kòmanse nan plan B a. Se swa jan l vle l la, swa l renmen avè m oubyen m fè l kidnape. A nou de tande Alexandre.